Bon vini! Nan sekans sa nou pral prezante w youn nan pi gwo raketè ke mond lan konnen e nèg bò katedral pa anyen devan misye. Misye rele Carlos Henrique Raposo. Yo plis konnen li sou non Carlos Kaiser. Misye fèt nan peyi Brezil yon jou ki te 2 jiyè 1963 nan vil Rio Pardo. Misye pase 10 an karyè kòm foutbolè pwofesyonèl. L ap jwe nan gwo klèb, l ap touche san li pa jwe menm yon minit nan yon match. Dayè, li pa konn jwe boul tou. Kijan karyè l fè kòmanse? Li kòmanse al jwe nan Botafogo. Lè li pa ka remèt anyen menm, li travèse ale nan Flamengo. An 1979, pandan kèk Meksiken ap chache jèn talan o Brezil, yo wè l fè yon mouvman nan antrènman yo tou pran l. Men, pou m byen di nou, se sou chans misye te fè mouvman sa. Kounye a li travèse Meksik, li siyen nan klèb Puebla. Li pase 6 mwa nan klèb la san jwe yon match. Aprè sa, li retounen pou rekòmanse karyè fo foutbolè li a nan Brezil. Kijan li fè sa? Li chache zanmi avèk anpil gwo jwè foutbòl. Kounye a, li fòme yon rezo pou y ap mache pale de li nan tout ekip pou di ke li se yon gwo jwè. Depi yon klèb siyen yon kontra avèk li, lè pou li jwe oubyen antrene, li toujou fè tankou li blese oubyen gen yon lòt maladi. Se sa li te fè Meksik. Nan peyi Brezil, li gen yon dantis espesyal ki toujou la pou di li gen enfeksyon nan dan. Teknik ki pi efikas ke misye itilize, li peye jounalis ki zanmi l pou ekri atik sou li. Fo atik. Tankou, te gen yon atik ki sòti sou misye ki di li jwe yon gwo bout tonton sezon nan klèb meksiken an. Yo te mande pou li natiralize pou li ka jwe pou seleksyon meksikèn nan. Li peye gwo kòb pou anrejistre fo apèl kote l ap refize gwo kontra tou. Lè sa a, teknoloji a pa t ko avanse konsa. Li fè tout fason pou li ka parèt tankou yon gwo bout tonton jwè ki enpòtan kote y ap mande pou li anpil. Ki kantite klèb misye pase menm? Sòti Meksik, li retounen nan Botafogo, li di li pran pwa kounya. Epi, li itilize menm teknik blese a. Pran pòz malad. Yon medsen ki pale anglè te rive kenbe l nan telefòn k ap negosye fo kontra. Li pase nan Flamengo, li fè menm bagay la. Li pa janm siyen kontra plis ke 6 mwa. Li pase nan 2 klèb ann Ajantin, Independiente Talleres de Cordoba. Se zanmi foutbolè li Alejandro ki te mennen l, li menm rive chanpyon san li pa jwe yon match. An 1986, li al jwe an Frans nan dezyèm divizyon an nan Ajaccio. Li fè yon ane sèlman, yon ane. Lè y ap prezante misye bay piblik la, li choute tout balon li jwenn yo nèt nan foul la epi li bo mayo. Li retounen Brezil. Li fè yon zanmi l jounalis ekri yon atik pou prezante l kòm meyè bitè Ajaccio de tou lè tan kote li pase 8 sezon. Yon ane sèlman wi li te fè nan Ajaccio. Raketè l ye. Lè li soti nan Ajaccio, li siyen nan yon klèb ki rele Bangu. Li kontinye bay may. Lè sponsò ekip la mande pou mete misye jwe nan fen yon match malgre misye te tou blese a, paske ekip la t ap mennen 2 a 0. Yo voye l chofe, oh oh! Li pete goumen ak kèk fanatik pou li pa jwe. Apre sa, li di yo te joure manman l. Klèb la padone l. Yo ba li pwolongasyon kontra 6 mwa. Anfen, Carlos Kaiser te pase nan klèb Fluminense avèk menm teknik yo. Men, yon asistan te kenbe l k ap pale vye anglè nan telefòn pou fè tankou y ap refize gwo kontra. Li te al fini karyè l nan Vasco da Gama. Finalman, yon pwodiktè peye misye gwo lajan an 2016 pou sòti yon fim ak istwa l la. Donk Carlos Kaiser se yon jeni raketè.